enfòmasyon y ap mande pou ma a. La a nou nan Mabèf, nan lokalite Bouchon ki sitiye l nan zòn Lorani. La n kapab konstate nou gen plizyè moun ki nan zòn nan. N ap eseye fè yon ti pale avèk kèk moun, kèk zanmi rapidman sou kesyon bagay dlo a. E frè m, kouman nèg ye? Wi, nèg anfòm wi. Sa vle di pwoblèm ma a, vle di ma a se yon ma k kenbe tout peyi a. Sa vle di ma a, lè l gen dlo, men si dlo lòt kote fini, sa vle di ma a, li enpòtan, si dlo a te chèch ladan nou te ka fouye ma a, li t ap enpòtan pou nou. Men tankou dlo sa y ap pran la, sa y ap fè avè l? Bon, pou nou bwè, paske e li nou gen, e li nou bwè, wi, paske si ma a te yon bòn pozisyon, li t ap bon pou nou. Ok, ok. Men èske yo te fouye lane dènyè oubyen kòman sa ye kounye a la? Bon, sa vle di li fouye byen lontan, sa vle di pou le moman la, men dlo a pa chèch ladan. Si nou te ka jwenn yon ti bagay. Posiblite, mwayen pou fouye l. Posiblite, yon ti mwayen, nou te ka fouye ma a. Ok, ok. E tankou pa egzanp, lè nou vin ak ba li konsa, èske nou mete rakèt ladan oubyen nou mete, sa nou mete ladan pou trete l? Sa vle di, depi nou fin pran l, sa vle di nou met ti sann dife ladan, nòmal, li bèl nòmal. Lè w met sann dife, sann dife trete dlo? Wi, sa vle di li fè l bèl, li fè l bèl nòmal. Ok. Epi tou nou, lè nou fin trete, nou met klowòks ladan. Ok. Men, kòmsi se sèlman dlo sa a ki rete bò isi a? Wi, sèl sa a. E sèl sa k kenbe mezi peyi a nèt, sa vle di tout lòt kote fin an, paske e mayi menm, gwo mayi menm toujou kenbe plis dlo. Ok, li menm se Mabèf. Wi, Mabèf, Mabèf. Men nou sonje gon lè, gen yon ane, genyen yon moun ki te touye, mouri ladan, ki t al plonje ladan. Kisa k pase? Nou te netwaye l aprè sa? Nou te, yo te, Kazèk Jan Batis te vini a ponp, yo te rale dlo a epi tou, lè fini yo te netwaye l. Ok. Men tankou ti dlo sa k la, konbyen tan konsa l ka ba nou ankò? Bon, li pa fè anpil tan la. Bon, pou le moman la, depi lapli pa tonbe la, 3 jou li gentan chèch. Men m ap gade m wè, pa egzanp, olye bèt nou pa kite bèt antre ladan. Non, sa vle di nou te bare l, sa vle di pou bèt pa t twò gaspiye. Si bèt te antre ladan, lè konsa se te fini lontan. Ah, se nou menm ki fè, ki. Wi, nou te fè ti bagay kounye a la pou l te ka fè yon ti rete, paske li menm nan peyi a, paske pa gen lòt kote ankò. E jan n ap gade la, se sitiyasyon e pwoblèm dlo nan Plèn Selès. E la n ap gade la, se te yon adiksyon dlo potab, se te yon ponp, e bon, petèt Sèv Ayiti te mete, men ki pa sèvi, ki dezyèt, ki pa sèvi. La n ap gade peyizan yo ki vin bay bèt dlo, yo pran, yo rale dlo a nan veso, yo bay pou kapab. Sa k ta dwe fèt, se de fè de gran kaptaj, oubyen sa n te ka de gran, ede yo netwaye ma yo, netwaye ma yo se t ap youn nan priyorite, paske lè ma yo, e si yo netwaye yo ka kenbe plis dlo, epi tou gade kòman pou Leta ka gade sa k ap fèt la, si l fo pou ba yo sa n te kab rele rezèvwa kominotè, omwen chak moun te ka gen yon rezèvwa lakay yo, dimwens de gran gran stokaj, paske lè lapli tonbe, dlo ap gaspiye, men apre 5, 6 mwa lapli pa tonbe, se toujou yon kalvè, se toujou yon pwoblèm pou peyizan yo. Pa egzanp, ki jan de moun ki vin pran dlo la, ki vin bay dlo la? Ki jan de moun, ki kote nou soti? Kote ou soti, frè m? Non, mwen m pa sot twò lwen, men gen moun ki soti Sat, ki soti Mabouyòl, ki soti Granfon, ki soti Kasat. Tout kote nèt. Se la yo vini? Wi, la yo vini. La, nou te ka ba di, kòm la desèvi an plizyè moun, plizyè moun. Peyi a nèt, kenbe peyi a nèt. Ok, ok. La se Mabèf ki twouve l nan lokalite Lorani. Wi. Poukisa se Mabèf yo rele l? Sa vle di, li toujou, li menm li te gran ma, sa vle di, depi lontan lontan yo rele l, yo ba li non an. Ok, depi n leve se konsa n jwenn li? Wi, se konsa nou jwenn non an, paske li menm li gran ma li ye. Ok, ok. Medam, kèk ou dlo a nou vin pran pou nou fè manje, pou nou sèvi? Wi. Pou nou bwè tou? Wi. E, men, pa egzanp, gen moun yo te konn bay, yo konn bay sistèm pou trete dlo a, nou menm nou pa gen sistèm nan? Non. Nou pa gen sistèm? Non. Nou men lè n mete rakèt la, nou met sann dife, li trete. Li vin bèl. Kòman? Èske gou pipi, èske lè gen gou pipi bèf, èske li sòti tou? Dakò. Dakò. La nou nan Platon Lorani. Sa la kote la n ap gade la se legliz katolik la. Kòman legliz katolik sa rele? Kòman li rele? Sent Jenevyèv. Se legliz katolik Sent Jenevyèv ki nan premyè seksyon Plèn Selès nan lokalite Lorani. Mèsi anpil, mèsi. Timoun kote nou pral nan dlo? Nan Mabèf? Wi. Te kwè m wè dlo a on jan sal. Sa pou n fè dlo sa? Pou n lave. lave. E vre? Wi. Ok. De lajan. Ou wè lè w rive la, anba kay Paul la.